Bonjour, bonsoir tout fanatik Team Faby yo, kòman nou ye? M espere ke tout bagay trè trè byen pou nou. Bò kote pa m, tout bagay trè trè byen. E avan m antre nan sijè sa, m ap pwofite salye tout nouvo abòne mwen yo, kòman nou ye? M espere ke tout bagay trè trè byen pou nou. Mèsi, mèsi anpil avèk tout nouvo abòne mwen yo. Mèsi avèk ou menm videyo sa w pral gade a, se rezon ki pral fè w abòne ansanm avèk chanèl la. Deja, byenveni ou lakay ou, ouvè kò w, ouvè sa w vle. Depi w nan Team Faby, ou pa gen pou pè pèsòn. Ok? Nou gentan wè tit videyo a deja, nou gentan wè de kisa m pral pale, m pral pale de kisa ki yon zanmi. Kisa ki yon zanmi? Ok. Yon zanmi, se yon moun ou fè konfyans. Yon zanmi, se tankou yon sè. Menm lè nou pa sot nan menm zantray, men se tankou, se yon sè, ok? Yon zanmi, se yon best friend. Yon zanmi, se kè w, ya? Poukisa, si w gen yon zanmi, li fè w yon bagay, ou pa ka mete l chita w pale avè l, pou di cheri ou fè m yon bagay, sa m pa renmen sa w fè m nan, pa fè m ni ankò. Poukisa w pa ka fè sa? Paske l pa zanmi w. E pa vre? Paske l pa zanmi w. M panse si l te zanmi w, ou t ap fè sa. Ya. M panse si moun nan te zanmi w, li fè w yon bagay ki pa bon, ou ka mete l chita pou di l entèl, ou te fè m yon bagay, pa fè m ni ankò. M pa renmen l, pa fè m ni ankò. M panse l t ap pi mye pou ta fè sa, ok? Yon zanmi, se yon moun ou fè konfyans. Si ou pa t fè l konfyans, ou pa t ap esplike l vi prive w, ou pa t ap esplike l tout sa k ap pase nan lakay ou, ou pa t ap esplike l tout sa k ap pase nan lavi w. Se paske ou fè l konfyans ki fè w ka esplike l. Menm jan ou fè l konfyans, ou esplike l tout sa k ap pase nan lavi w, tout sa k ap pase lakay ou, konsa tou, ou ka mete l chita, si l fè w yon bagay pou mete l chita pou di l pa fè sa ankò, li fè yon bagay pa fè sa ankò. Li menm, si l se zanmi w tout bon vre, li sipoze rekonèt tò li pou l di w ok, ekskize m p ap fè sa ankò, m pa t konn si l t ap deranje w. Men pou ki, men pou ki rezon ke m te fè sa. Sa pa bezwen rive pi lwen. Ok? Se sa ki yon zanmi. M pa ka di m li a entèl, epi si entèl fè m yon bagay, pou m pran rezo sosyo pou mwen, pou m pran stati m pou mwen, pou m kòmanse ap ekri yon valè bagay ki pa t menm sipoze repete, pou moun gentan konnen ke se avèk entèl m ap pale, pou moun ap fè bouch nan afè m. Non. Sa pa yon zanmi cheri. Il suffit que moun nan fè w yon bagay, ou rele l, ou pale ansanm avèk li, li rekonèt tò li ke sa l fè a li pa t sipoze fè w li, la ou gen yon zanmi. Ok? Ou gen yon zanmi. Si ou pa ka gen moun sa nan vi w kòm zanmi w ankò, ou pa vle l kòm zanmi w ankò, ou ka just rele moun nan, di l m te zanmi avè w, m pa zanmi avè w ankò. So, m pa santi amitye a ka rive pi lwen ke sa. Epi nou, chak moun rete nan yo menm. San bri, san kont. Konprann? Chak moun fè wout yo, yo rete nan yo menm. Yon bagay ki trè senp. Youn pa bezwen nan diskisyon, ap mete sou stati, lòt ap joure lòt, rezo sosyo gentan konnen, moun ki nan kontak mwen gentan konnen ke m pa byen a entèl ankò. Konprann? Li pa bèl. Li pa bèl pou lè de moun te zanmi, pou lè yo pa zanmi ankò, pou lasosyete konnen ke yo pa zanmi, ok? Li pa bèl. Medam, mete dlo nan diven nou, tande. Mete dlo nan diven nou. Si w ka zanmi avèk entèl, ou zanmi a entèl. Si w pa ka zanmi a entèl, kraze w kite sa. Zanmi w, si w wè se manman w, papa w, frè w, sè w, mari w ki ka zanmi w, pitit ou, ou just fè zanmi avèk yo. Se yon bagay ki trè senp. Ou zanmi avèk yo, ou pa zanmi, ou pa al dèyè lòt zanmi deyò, ki ou konnen ke ki ka mete w nan diskisyon, nan pale anpil, ki ap voye moute, depi w konnen w nan diskisyon, ou nan pale anpil avèk moun sa, la koloni pran dife. Ou pa zanmi a jan de moun sa yo. Fè zanmi a fanmi w pou evite yon seri de bagay. Ok? M panse l ap pi bon. Ok? Paske mwen menm, mwen menm fè zanmi pou m fè l konfyans. Pou m pale l vi prive m, pou li menm l ap pale m vi prive l, pou m di l men kòman, men kòman, epi pou l ban m yon konsèy. Si sa l di m nan bon, m ap pran l. Se sa l di m nan pa bon, m ap di, a entèl ou di m yon bagay sa m pa renmen l, m pa renmen jan de konsèy sa yo. M pa renmen jan de konsèy sa yo, pa ban mwen l. Ou pa timoun ou ka reflechi. Si moun nan di w yon bagay ki bon, w ap konnen. Si l di w yon bagay ki pa bon, w ap konnen tou. Ok? Mwen pa renmen lè de jèn fi zanmi, epi yo vin pa zanmi ankò, pou tout moun konnen ke yo pa zanmi, koz y ap ranpli stati yo, rezo sosyo menm nan. Se pa pale, li pa bèl, ok? Li pa bèl. Bon, jodi an la, se de sa mwen te vin pale ansanm avèk nou. M pa fè videyo a twò long, m panse yon pwochèn fwa m ka vin avèk yon lòt sijè pou nou. Yon diferan videyo, ou konprann? M te gentan di nou ke m t ap vini ansanm avèk yon vlog. So, m pa vin, m poko vin ansanm avè l, mwen fè videyo sa toujou pou nou. Espere ke nou konprann sa m di nou an, m p ap fè l twò long. M p ap fè l twò long, se jis ti mesaj sa m te vin fè pase pou m pale nou de kisa ki yon zanmi. Si m di moun nan se zanmi m, li se sè m, m sipoze konsidere l kòm pwòp sè m. Li pa bezwen soti nan menm zantray ansanm avèk mwen pou m konsidere l kòm sè m. Paske m fè l konfyans, m genyen l konfyans, li menm tou, li sipoze genyen m konfyans. Ok? Si l pa genyen m konfyans, mwen genyen l konfyans, nou pa zanmi. Se nou toulède ki pou genyen lòt konfyans. Se sa ki yon zanmi. Yeah. Se sa ki yon zanmi. De nos jours, m konnen pa gen zanmi vrèman. M konnen pa gen zanmi vrèman de nos jours. Men mezanmi, si n ap fè zanmi, an nou fè sakrifis lan pou nou konn sa ki yon zanmi. Yeah. Pou nou konn sa ki yon vrè, vrè zanmi. Yon vrè zanmi, se yon moun ki ka fè sakrifis pou ou menm, ou ka fè sakrifis pou li. Yon vrè zanmi, lè w di l yon bagay, li rale, li fouye yon tou, li mete sòti an, li bouche l. Lòt moun pa gen dwa konnen l si se pa ou menm ki al pale sa l di an. Se sa ki yon zanmi. Ok? M espere ke nou konprann sa. M espere ke sa m di an, li antre nan kràn nou, nou mete l an priyorite. Ok? Se sa ki yon zanmi. So, m p ap rete twòp. N ap wè ankò nan lòt pwochen videyo. M pa konnen ki lòt videyo ke m pral fè non, paske m gen dwa vin avèk yon lòt sijè. E m gen dwa vin avèk yon vlog, m gen dwa vin avèk yon challenge. So, m pa konnen, sa pral depan. Ok? M ap kontinye di nou, abòne, pataje, like, kòmante, pataje. Pa bliye lè w fin abòne, peze ti klòch notifikasyon an pou lè ke m lage yon videyo pou w kapab jwenn li. Ok? Mwen p ap rete twòp. Se sa m te vin di nou, n ap wè ankò nan yon pwochen videyo. Tchao!